Raza, èske w wè sa k rive a la? Ki sa k rive? Èske ou pa wè bòs la prale zam sou ou? Boulèt se pou chè! E non, e non sou men, e non sou men yo ye. Men m bay bòs la men. Raza? Raza ki zam yo? Tire m fomi ak pot trezò pa m nan ban m. Tire. Raza vin chita la. Wap mwen. Èske tèt misye nan men l? Ou pa t al lekòl. Ou pa t al lekòl. Vire, vire, vire. Non, e pa konsa. Vire, vire do. Oh! Chita konsa. Kan se kontwole wi. Kontwole si ap. Vire, fout vire. Ou menm dozado avè l. Oh. Yo di dozado avè l kòmsi yo di dozado avè l. Pa bòs. Sa k ap pase la? Wap wè zam, wap wè zam sou timoun oh. Si w fè gade, si w fè san Desalin sa moute m la a la ga. Kòmsi, kòmsi. Ou vle chita oubyen ou vle yo tire w? Kiyès k ap tire m nan? E pa rale zam sou ou. Pou l tire m pou, fout tire, tire m pou m wè. Ok, ok, bòs la tire. Tire m pou m wè. Bòs la tire. Ki bò y ap tire m nan? E bon, e bon, e bon, chita. Oh, m pè w? M pa fè dlo kòmè. M p ap leve defi. Mwen nou pa vle. Eh mesye, gon bagay k ap fèt la m pa ka konprann. Wè tout briganday n ap fè a la, tout teyat n ap fè a, m jis la m ap swiv. Mwen nou, trezò moun nan men nou, kòb moun nan men nou, nou pran nou 3 ki an tèt bagay la, n ap deplase. Epi nou mete nou chita la, yon bagay m pa konprann, ban m esplikasyon, w ap deplase avèk kèk nan nou ki la, si nou tou ba ou avè l. Anba raje nou ye, nou gentan gen konfyolo nou, swa ke batiman vin chèche nou, nou ba ou avè trezò a. E trezò nou te vin chèche. Kèt mesye! Men Ayisyen mal pou mouri. An ou ki kè wap pale la toujou pou sa ou fò menn. Yo, ou sanwont anpil wi baz. Ey fèmen bouch ou la tande menn. On zo bouke chen misye ye menn. LILO vòlò. Fon ti tann nou la, nap vini. Sa w di? Ou tande? Poukisa l pa ka ouvri la? Kèt mesye, ou pa la moun sa ou pa konprann moun menn. Fon ti tann yap vini. Yo pral ouvri yon bagay. Ey, talè, talè, banm di nou. Pou mizè moun vin pase bò isi a la, m pèdi Mali. Non, m pa m poko konprann menm sa m di avèk moun la. Pèdi Mali kounya ou vle pèdi tèt ou kounya? Kòm nou pa pral ouvri l kite l. Fèmen djòl ou! Ou ka fon sèl a madanm ou wi frè. Yo pale yo di m se tan moun la men. Sak fè cho la fè frèt ou menm? Gade byen pou wè. Mesye, mesye, e mesye nou fin pale, pwen ba. Ann ale. Pa gen trezò k ap deplase la. Pa gen trezò k ap deplase la. Non, non. Sa l di a se sa l ye. Se kle l ye men. Non, nou n ap deplase, pa gen trezò k ap deplase. Sa k pase? Bon, n ap deplase ansanm, bòs la. E pa ansanm nou te ye. Sa k pase? Bòs, ou ka atake zam sou tout moun la, sof sou ti frè. Mesye, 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 atisyon. Ou pa ka fè konsa. Pa mwen. Pa mwen. Desann, desann, desann. Bese, bese, kite m regle koze frè m. Bese, bese, bese. Retire grenn nan okann. Papa, fè nèg yo poze, papa. Bòs, retire grenn nan okann. Fè nèg yo poze, men. M wè gwo baryè nan djòl ou. Tankou e kote materyèl pase a. Ou genlè panse gen moun w ap vin bay presyon la. Ok, mezanmi. Ou mèt poze w. Ou mèt poze w. Chita. Chita, bòs, retire grenn nan okann. M ap fè je w klè. Ou mèt poze w. Nou mèt chita, nou mèt chita. Chita pou m pale avè nou. Kisa w pral ban nou kenbe la? Chita pou m pale avè nou. Yo, baba. Ou menm k ap jwe a moun yo, wi. Ou k ap jwe avè yo, wi, baz. E frè l, e frè l, e frè l. Non bay frè a moun la. Gade! Gade mèt la! Gade mèt la! Gade mèt la! Anpi! E pa timoun ou ye? Nan trezò pa gen timoun. Ale, ale, ale. Ok, ok, ok. Ey, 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 ban m pale avè w. E frè m ou ye, ban m pale avè w. Ka pral avè w la wi. Sou mwen, papa. Non, non. A fò w ban tèt kòmsi. Anpi frè m. Ou pa ka frape timoun nan konsa tou non. Ou wè? Ou wè sa l fè a? Wè, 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 mande l, ou pa gen dwa frape l konsa. Ou wè sa l fè a, papa? Ale, ale, ale. E ti frè m ou ye, chita, chita. Chita. Ki jwèt k ap jwe la menm? M jere nou kounya. Laens pran plas. Baba. Laens. Marasa nou ye kounya. Baba. De Laens, de Laens pran plas nou. Ale. Anpi frè m pa gade. A m pa nan griyen dan la non. On sèl ti chans misye gen la. Sa nou gen la? On sèl ti chans ou gen la, baz. Sa nou gen la? Ouvè bwat la pou n jwenn pran tou. Ouvè bwat la. Gade fritay fritay. Mwat pou mwat. M pa konn sa misye ap di m la non mwen. Wè nou ladan, talè w al pati a. Wè, bon, ok, yo pa dakò? Se sa m pa ka konprann lè nèg la fè a, men. Wè nou ladan. Nou pa dakò? Li di frè nou ladan, e si l pati avè l? Ban m kenbe l non, ban m kenbe l. Si l pran avyon. Sa l te ye la? Kòm m pale avè nou nan zòrèy nou pa dakò, m ap mare nou. Vire, vire men nou. Gen vòlè kabrit isi a? Vire men nou. Monchè, pi gwo opsyon w ap fè la wi baba. Oh oh. Paske pa konn kòman sa te ka soti la pou mwen a nèg sa yo. Mwen m pa tande moun di yo pèdi bagay la. M pa konnen gen vòlò bò isi a. Atansyon frè m nan. Mesye. Kamsou atansyon pa kase menm. Dousman non frè m nan. Malgre ap mare l wi, gade l ap bat kò l. An nou timoun. M konnen nou pral jwe a pye nou. Kwaze pye w! Kòm se frè w, ou mèt fè sa w vle frè. Paske timoun nou ye a. Kiyès ki fout timoun nan? Ah nou konnen nou timoun la? Ou gen don pouri sou nou. Nou konnen se timoun nou ye? E bannann mi nou ye. Kwaze pye w. Fout fè pye w tankou e pye chit la. E pa kote w li pran. Kwaze pye w Kamsou! Ala timoun rebèl, yo tou oh! Ou fè atansyon wi pou l pa kase pase ou pa manje! M rebèl wi frè. M rebèl wi. E bon bal ou pa jwenn bò tèt ou. Ou gaye sèvèl ou. Ou gen zam nan men w pa bay li. Kamsou nou gentan koupab la wi frè m nan. Gade, pito m mouri yon sèl mò olye m al mouri mò soufrans bò isi a wi. Ok. M pa pral mouri mò lach la non. N ap vini an. Fè frekon lan ankò non. M ap fout ou, m ap fout ou yon pat kole wi. Kamsou, si nou mouri la mò inosan n ap mouri. Mò lach. An kounya ou pa ka fè anyen. M pap mouri an sòlda la. Poukisa nou pa kite bwat la? Ki bwat yap kite a? Nap vini. Nou pap ouvri bwat la dèyè pyès moun. Nap vini. Baba ann ale. Gen moun ki pat al lekòl la, nou pap ouvri l dèyè pyès moun epi nou Se pa bwat la nou pral ouvri. Kite bwat la la, ou pa oblije deplase avè l. Sa, sa, Wap swiv nou, wap swiv nou. San peche youn ta tire lòt, epi espri fanmi an ta antre nan baba, li menm sèlman ki ta sove. Li ta tounen a bwat la. Alon bon espri fanmi, wap swiv nou. Fè atansyon sèlman. Nou pap ouvri bwat la dèyè moun. Fè atansyon sèlman. Dayè se mwen menm avèw. Ah baba ann ale monchè, ou okipe m oh. Ou pa fout trezò nou pa bay moun. Frè pa bliye nou non. Non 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 nou pap bliye nou. Lasan e lasan. Lasan e lasan e sa. Fanmi Kamsou. M sezi m fremi wi. Mwen, mwen mèt wè m konsa la, m santi m, m santi m fyèl wi la. Mwen m santi dèyè m pat la wi. Mwen m fyèl. Sou may m te ye wi. Oh. M panse bòs la ap tire m tout bon wi. Timoun nan son lòt bagay wi. On pakèt moun lach. Anyen yo pa vo non. On pakèt moun. Malgre jan nou ye a la, n ap pale toujou? Anpi, anpi nou menm nou pa t fè sa n t ap fè a. Eh, mesye. Gen nèg la k panse yo ka mouri dèyè madanm yo. Ou pè, y ap tranble. Wè la, se frè, se frè baba nou. Hey! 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 Non, pa pale pa pale m de frè. Pa pale m de frè. Wè jan nou ye la? Pa pale m de frè. M pa konnen gen frè la. Retire mo a, retire mo a. Wè la? Oh! E nou k ap pase la? Kite yo pa vini pou nou. Baba pa menm papa avè m non. M pa gen sinyati vòlò non. Priye Bondye pou yo vini tande. Mil pawòl m siyen wi. Baba, baba e pozitif li siyen. Manman nou fè chak pitit pou yon papa wi. An reyalite manman nou te pite wi Ramsou. Mesye! Gen bagay. 3 pitit pou 3 papa. Epi pou yon manman fè 3 pitit youn ladan yo pa manman. Eh, pa antre nan fanmi non non. Epi silans la silans! Oh. Kamsou a gen pas pou ki? Men Laza sa menm nan li menm. Paske Kamsou a m wè se nan bò non li ye. Men Laza sa wap. Lang li, djòl li tout ap fonse. Mwen m pa, mwen m pa tolere vòlò. M pa tolere vòlò. Pandan m sal tout kò m a dyare a la m pa al dou menm. E presyon m ap bay sou m. Pe, pe, ou pale twòp. Oh, e pa gason yo ye menm. Oh! Mache lontan la, frè. Ou di sa tou, bòs la. Ki bagay mache lontan? Nou pa konn poukisa n vin la? Frè, ayayay. Men, sa depase di. Men, nèg yo genlè gen ti chouchou nan bagrenn yo. Sa w ap pale la menn? Ann pale bagay serye pito non. Mesye, nou deplase kot moun yo. Èske nou te ka toujou rete tou pre yo a? Nou pa wè moun yo vire tounen y ap mache nan zòn nan? Y ap chache konn sa n ap fè? Se nòmal pou nou te vin la. Yon kote nou konnen yo pap vini pou n fè sa n ap fè a. Met gason sou nou mesye. Frè m gason. Nou pase anpil mizè wi, nou pase anpil mati wi. Premye misyon wi. Ke m ap acheve, m pran tout tribilasyon sa yo frè m. Mesye, se pa moman pou n ap plenyen ankò. Bòs, KB, nou pa fè yon remak? Kat la nan men w KB. Èske trezò nou te vin chèche a se nan lye sa li ye? Baba, èske w pa t raple w m te di nou pèdi misye? Se yon bagay, se yon bagay. Kòman m pral fè konprann bagay sa? Baba, sa k ap pase misye la? E pa nou jwenn trezò w ap trakase menn? M pa trakase non bòs. Sèlman m pa ka konprann. Enben KB, se plon pou nou pa t jwenn trezò a, sa k pase? Hein? Bòs. San nou nou te vin vèse la, nou pa t vin vèse l pou granmesi non. Baba, kat sa misye, kiyès ki te ban mwen l? E pa nou menm? Wi nou ki te ba ou l. Men bòs, baba, sa ka rive vrèman mesye, nou jwenn yon trezò. Men lè n ap gade kat la, e pa sa kat la te montre nou menm. E sa m pa ka konprann nan bòs, se pa lòt bagay. E pa paske nou jwenn trezò a, m byen kontan la. Men. KB. Bòs. KB. Bòs. M ap fè w konn sa. Gen bagay k ap toujou rete yon mistè. Sa k fèt la la, pa gen moun k ap ka konprann li. E anplis de sa, nou pèdi moun pami nou. Ou konprann? Nou gen san nou k koule. Mwen menm m pa touche pa bal. An parèt mwen m pa resevwa yon kout kouto. Tout sa yo se sakrifis ke yo ye. Petèt, espri ki nan raje a oryante nou e fè n al dekouvri sou trezò sa. Sa se satisfaksyon ke espri yo ba nou. Ou konprann? KB, sa Sonèl di w la, se vre. Bòs, ou imajine w, nou fè yon plan pou n al konnen kiyès nan forè a ki gen zam nan men yo ki te tire sou ou a. Nou pa jwenn moun nan e nou jwenn trezò a. Ò! Kat la te di klèman ke nou pèdi. Tout sa yo rete yon mistè. Mistè, mistè, mistè. E le pire! Sa n ale pou n fè a, pou n bat vant moun yo, pou n konn kiyès ki tire sou ou, nou bliye fè l. Nou pa fè yon ide? Depi lanati avè w, tout sa w fè bon. Forè a pa yon forè piti non. Bòs. Forè a ante wi baba. Bal sa ou te pran an, li pa t pou yon mal. Ebyen tout sa k fèt, si l pa fèt pou yon byen, li pou yon mal kanmenm. Li pa ka pou yon mal. Si l pa fèt pou yon byen, li pou yon pi byen. Trè byen baba. Ebyen Baba, alèz mouche. Ou ka wè sa, li fasil pou sa li fèt wi. N ap depoze trezò atè pou n ouvri l. Nou prè? Baba ou konnen ou se yon nèg m renmen anpil. Ou se yon nèg m renmen, m apresye anpil, anpil, anpil. Ebyen, si w renmen m vre, pwouve m lanmou an. Mete m deyò kote n pèdi a tout pèp la. Klè, klè monchè, m pa ka pa fè l. M pa ka pa fè l, nèg pa m ou ye. Men Baba, se petèt se solisyon an ki yon ti jan pwoblèm lan. Petèt ou gen dwa pa konn sa. Gen nèg ou wè k zanmi w Baba. Lavi w, lavi nèg la, pou ou nenpòt jan sa ou pral panse k pi enpòtan. Menm si nèg la te avè w la. Si yon moun vin la di, m ap mete yon bal nan tèt nou youn nan kiyès k ap. Se nèg la li menm ki devan, e ou menm l ap di pou yo bay li wi. Men sa m di w la, se konsa lavi a ye menn. Chak nèg, se vi pa yo ki pi enpòtan pou yo. Depi w ka sove vi w la, e kidonk, gen nèg ou avè l nan yon bagay, nèg la pa, nèg la pa fanmi w, nèg la pa di, se lavi, se lavi k fè nou rankontre bro. Lè nèg la fin gen richès, lè nèg la fin gen afè pa l, se madanm li, se pitit li l pral chonje. Papa, pou nou soti kote nou ye a la, pou nou met tèt nou deyò, fò bòs la, fò bòs la ede nou. Nou jwenn yon rezilta pou nou soti nan raje a. Nou jwenn yon rezilta? Nou jwenn yon rezilta. E sa nou bezwen. Rezilta m ap chèche. Byen lontan n ap soufri pou sa menm. Talè, nou jwenn yon rezilta. Men la sèl choz, nou jwenn yon rezilta. Rezilta a, kisa l ye? Se yon moun ki avè nou kote, pou m di w se yon moun ki lakoz nou rive kote nou ye a la. Konnen mwen menm m se yon ekspè nan sa m ap fè a. E lè w nan bagay sa yo. Ki moun li ye? Ki moun li ye? N ap elimine moun nan monchè pou n jwenn yon solisyon. N ap elimine l. Nenpòt moun li ye a. Nenpòt! Kisa w ap pale la? Vin avèk moun ki avè m yo, si yonn pèdi ladan sa pa anyen. Èske w te di moun al pran nan regleman an vye bagay pou yo vin nan misyon an la? Jamè! Ebyen, se nèg ki nan do la menm. E pa sekirite non. Baba. Baba? Oh! Kite m pale w de nèg la. Se yon nèg m leve avè l, m konn tout bagay. Se yon malediksyon wi ki sou tèt misye. Ah! Gade. M konnen misye bon zanmi w li ye menm. Se sa. Misye se bon patnè m. Men bòs, imajine w, menm si yon nèg zanmi m, men lè m gade, m wè tout moun sa yo pral peri sou kont nèg la, e se nèg la k fè, se nèg la k fè vye bagay sal li bòs la. Ou se lòm, m se lòm, nou se imen, nou gen kè moun anndan nou, nou pa bèt. Kòman w fè nou, kòman w panse nou pral dakò pou bagay sa fèt? Kòman w panse nou pral dakò pou bagay sa fèt? Pou nou wè tout moun sa yo pral mouri sou konsyans nou e nou ka fè bagay la byen pwòp. Bòs, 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 pa kite moun yo mouri non souple. Sa mande anpil refleksyon wi men, men èske se pa pyeje w vin pyeje m? Èske se pa vant mwen w vin bat non pli? KB. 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 Fò n fè yon bagay pou n fè, pou n fè kòb, pou nou manje.